Mesdames et messieurs la famille, bonsoir. Kouman nou ye? M espere ke n anfòm. Mwen kontan m retwouve m la nan mikwo sa, maten 7 fevriye 2022 sa, pou n kapab fè ti pale. 7 fevriye 2021, 7 fevriye 2022, sa fè egzakteman yon lane depi ke ansyen prezidan Jovenel Moïse te viktim de yon tantativ dasasina. Nou ta kapab di yon tantativ de koudeta egalman. Paske sa k te sipoze fèt 7 fevriye 2021 an, li pa t sèlman yon kesyon de koudeta, si nèg yo te gen posiblite, si nèg yo te reyisi fè l, depi 7 fevriye sa yo t ap touye Jovenel Moïse. Depi nan moman sa, se pa de pawòl, medam e mesye, ki t ap di. Gen nèg ki di manda prezidan an te fini. Gen nèg ki te trete l de diktatè, paske manda l fini l pa vle ale. E m kapab di w, apati de moman sa a, bon, Jovenel Moïse te kòmanse sibi depi kèlke tan, men apati de 7 fevriye 2021 sa a, bagay yo ta pral chanje nan men Jovenel Moïse. Malgre li menm li te toujou trè kalm, li te toujou ap pale ak nèg yo pou di mesye, nou di n ap fè demokrasi, gon fason ke bagay yo sipoze fèt. N ap raple, sa k fè n ap pale de 7 fevriye sa a, se paske gon gwoup nèg ki di y ap fè politik nan peyi Dayiti, ki gen foli pouvwa, ki obsede depi 2018 y ap batay ak Jovenel Moïse pou yo kapab ba l koudeta. Pou yo menm yo kapab vin pran pouvwa, ap pale de tranzisyon. E m sonje, 7 fevriye 2021 sa a, m te fè yon videyo ki te fè anpil pawòl anpil, m te titre l Jojo chanpyon. Nou sonje videyo sa a? M te fè eksprè m te bay tit sa pou m te pwovoke yo, pou m te di mesye, li lè li tan pou n fè politik la yon lòt jan. Enben, se pou rezon sa a ki fè jodi a, m vin fè videyo sa a e nou wè nan tit mwen an, mwen montre ke kadav Jovenel Moïse chanpyon sou bann antreprenè politik sa yo ki kraze peyi Dayiti, antouka nan 4, 5 dènye ane sa yo. Wi, kadav Jovenel Moïse chanpyon sou nou mesye. E m wont pou nou, paske nou menm nou pa gen kapasite pou nou wont, men mwen menm k ap gade nou, m wont pou nou. Pou sa n fè peyi a la, nan 4, 5 dènye ane sa yo la, nou pa ta kite kadav Jovenel Moïse vin chanpyon sou nou, vin imilye nou jan ke l ap imilye nou la. M ta renmen pou chak grenn Ayisyen k ap tande m la, mete, hein, reflechi byen. Reflechi byen pou n kapab wè nan ki sans mwen di kadav Jovenel Moïse chanpyon sou nèg sa yo. Wè tout grimas ke n tande k ap fèt la, kesyon akò, dezakò, pil pawòl anpil, nèg ap denonse nèg, goumen ap pete nan opozisyon, etsetera. Tout sa yo, yo moutre kouman jisteman moun sa yo se yo menm ki veritab pwoblèm peyi a e se sa k fè mwen di w ke kadav Jovenel Moïse chanpyon sou yo paske sa k pase Jovenel Moïse la li vin pèmèt pèp la wè vrè vizaj moun sa yo e m pral di nou poukisa mwen estime ke kadav Jovenel Moïse ap kontinye maltrete nèg sa yo total. M pral di nou poukisa. E wè, 2 zan pli ta, bon, menm si nèg sa yo ta jwenn posiblite pou yo pran pouvwa nan yon tranzisyon, yo fè 3 zan sou li, menm 3 zan pli ta, kadav Jovenel Moïse ap kontinye kale yo, paske kadav Jovenel Moïse, li pral jwe yon wòl ekstrèmeman enpòtan, lèzami, nan pwochèn eleksyon k ap gen pou fèt, Kèlkeswa lè eleksyon fèt, eleksyon fèt jodi a, li fèt demen, li fèt aprèdmen, li fèt 3 zan pli ta, kadav Jovenel Moïse, li gen yon wòl ekstrèmeman enpòtan ke l pral jwe. M pral eksplike nou poukisa. E se sa k fè m di kadav Jovenel Moïse chanpyon sou nou. Ou gen enpresyon malgre nou touye Jovenel Moïse, men kadav li, li gen plis enpòtans nan je yon seri de moun ke nou menm ki atè a la k kontinye ap fè simagri nan figi moun. 7 fevriye, oubyen 5 fevriye 2021, Jovenel Moïse te pale. Aprè 7 fevriye, li te kontinye pale. Ann tande yon deklarasyon ke Jovenel Moïse te fè, medam e mesye, avan ke nèg yo te asasine l pandan ane 2021 an. Ann ale, ann tande Jovenel Moïse. Konnen, diktatè konn nan fè eleksyon. Diktatè konn gen dat pou l ale. Antouka mwen menm, m pwale 7 fevriye 2022. Eleksyon ap fèt ane sa a pou on prezidan pèp la vote vini pran pouvwa a. Se pa sa? Sa vle di, mwen menm, mwen vle di tout frè m, tout sè m ki nan opozisyon yo, jodi a moman an rive pou nou kòmanse fè yon bon aprantisaj, se sa yo rele pou nou kòmanse nan pédagogie de l'alternance démocratique. Sa vle di, aprann konnen lè yon moun prezidan, lòt moun ki pou vin dirije a, se pou l al nan eleksyon. Pou pèp la vote l, pou pèp la pou l vin dirije, apati de sa l te pran kòm angajman ak popilasyon an. Medam e mesye, nou t ap tande Jovenel Moïse, ansyen prezidan ki t ap pale, li te fè deklarasyon sa a nan mwad mas 2021. Diktatè a t ap fè demokrat yo, antre parantèz, leson, l ap pale yo de altènans demokratik. M fè n tande deklarasyon sa a, se jis pou m moutre nou si nèg isit te wè Ayiti a menm jan avèk Jovenel Moïse, wè jodi a la, menm jan avèk tout lòt bon peyi, gwo peyi, se gwo seremoni k t ap fèt o nivo di parleman, ou konprann, palè nasyonal, yon lòt prezidan ke pèp la, li t ap gen pou l chwazi, enben, li ta pral prete sèman, li t ap antre an fonksyon. Wè, kadav Jovenel Moïse kontinye ap imilye nou, bann valpa, bann voryen, bann raketè politik. Nou di, nou met tèt nou la Montana, òganize swadizan eleksyon, nou vote swadizan prezidan ke nou t ap mete nan palè 7 fevriye. Jodi a nou 7 fevriye, al enstale l nan palè. Kadav Jovenel Moïse just kontinye ap imilye nou, ap dezapwouve nou devan pèp ayisyen an. Oubyen devan moun ki konprann. Le 7 février 2021, ann tande kisa sitwayen sa te di. Kouman l t ap trete Jovenel Moïse. Bon, mwen wè jodi a la, Jovenel Moïse se yon ti vakabon k ap mache, k ap fè dezòd. Jovenel Moïse se yon ti vakabon k ap fè dezòd. Ou wè konsa yon ti vakabon? Se yon ti vakabon, se yon ti vòlè k ap fè dezòd. Jovenel Moïse n'est plus président de la République. Au regard de la Constitution, au regard des lois de la République et surtout au regard de la résolution du pouvoir judiciaire haïtien. Se yon ti vakabon k ap fè dezòd, se yon ti malandren k ap fè dezòd, e nenpòt moun ka fout l yon souflèt nan dyòl li. Pandan m ap pale w la, e se l'avocat qui parle avec conviction. Se kòm se yon ti vakabon k vòlè yon bagay moun, lè w fout l yon kalòt nan dyòl li. Misye pa prezidan. Wi! Misye pa prezidan. Se yon ti vakabon k ap fè dezòd. E sa deranje m anpil lè m wè moun nan lapolis, Léon Charles, ap arete moun, ap fè represyon pou fè Jovenel Moïse plezi. Se kòmsi m ta di w, nèg sa yo pa konprann wòl yo. An prensip, si Léon Charles se pa t yon malpwòpte, yo te sipoze arete Jovenel Moïse a. Sa se ti entrepreneur ki rele André Michel la e ki t ap pale nan peryòd sa a. Yo pran yon peyi, Yo pran konstitisyon yon peyi, yo fè l tounen yon zouti politik, rakonte betiz nan figi moun, destabilize yon peyi, kraze yon peyi, epi jodi a, y ap vann nou tèt yo kòm moun ki kapab vin, konprann, planifye avni nou. Men moun sa yo se de moun, si nou se yon pèp serye, nou ta sipoze pran yo, lage yo, fout yo nan poubèl. Eskize m, lèzami, si m pale konsa. Paske se de moun ki rann lavi nou konplike. Jodi a, lè m tande yè, gen anviwon yon ventèn de kidnaping ki fèt. Lè m tande, lè m ap gade kouman Ayisyen ap viv, he, tout moun ap kriye, Leta, Leta, fòk Leta. Men mon Dye, Leta l pa egziste. Endividi sa yo ke n ap tande la, yo kraze Leta nan men nou. Sa, Ayisyen, konpatriyòt mwen yo, eseye met sa nan tèt nou. Nou se yon pèp ki ap viv, nou se yon gwoup moun k ap viv sou yon teritwa, etsetera. Donk, nou sipoze gen yon Leta pou n kapab yon peyi tout bon. Paske tout pwoblèm ke n ap genyen, ensekirite, lavi chè, grangou, chomaj, etsetera, sèl yon bon Leta, yon Leta fò ap pèmèt nou jere pwoblèm sa yo. Donk jodi a, nèg sa yo, nèg sa yo ke nou lese, nou kite manipile nou yo, enben, nèg sa yo fè nou kraze Leta ayisyen. Leta ayisyen kraze, Leta ayisyen atè a la, kote n mete l la, l pa an mezi ede nou, medam e mesye, nan pwoblèm ke nou ye. Sa fòk nou konprann li. E se pou rezon sa a, jodi a li nesesè pou n kreye Leta, pou n remete Leta kanpe. Lè m tande yon nèg ap pale m de restore l'autorité de l'État, m ri, paske w ap restore yon bagay ki egziste. Men sa n gen, Leta ayisyen pa egziste, lèzami. Sa m di l chak jou, chak jou, chak jou. E se pratikman nan bouch mwen sèl w ap tande bagay sa kòm jounalis. Paske lòt yo, yo gen enterè yo nan yon seri de bagay k ap fèt. Moun sa yo kraze Leta. Nou sonje nan plizyè emisyon ke m fè, m di Jovenel Moïse c'est le chef de l'État, c'est le président de la République. Lè yon nèg di m paske w ap goumen anfas Jovenel Moïse ou deside kraze Leta, enben, puiske Leta c'est un bien commun, Enben se peyi a wap kraze, se ayisyen wap foure nan tou. Anpil moun pa janm konprann mwen. La reyalite jodi a li anfas nou. Lè nèg yo fin touye Jovenel Moïse jan yo touye l la, yo kontinye nan pwosesis kraze leta, enben rezilta li la. Se pa pou 100 rezon ou wè 400 mawozo, nèg gran ravin, enben se yo k, ou konprann, se yo k ap dirije, se yo k ap gouvène, paske nou pa gen leta. Nou pa gon leta ki kapab goumen avè yo. Raketè nan politik nan peyi Dayiti, raketè politik nan peyi Dayiti ki ap travay pou yon seri de oligak, enben yo kraze leta pou yo menm yo kapab parèt tèt yo pi fò. Men moun sa yo pa leta. Yo pa leta, lè n nan pwoblèm yo pap ka ede nou jisteman. Yo pap ka ede nou. Yo kreye pwoblèm yo, men pou rezoud yo, y ap di nou se leta. Men leta yo pran l, yo kraze l, yo demantibile l. Malerezman, mesye sa, oligak sa yo ke Jovenel Moïse te konn ap pale a, yo gen yon gwoup entèlektyèl malfektè k ap fonksyone avè yo. Yo itilize konesans ke yo ba yo, yo genyen, yo itilize konesans ke Leta ba yo pou yo kapab destabilize peyi a. Ann tande, ann tande kouman yon seri de nèg t ap di ke manda Jovenel Moïse te fini, etc. Ann tande sitwayen sa a. M sonje emisyon sa a. Videyo sa a nou pral gade la, se yon emisyon ke m te fè il y a exactement un an. M sonje m te fè emisyon sa a swa le 7 février 2021 oubyen le 8. Ann tande kouman sitwayen sa a l ap jistifye yon seri de betiz nèg konn ap di nan radyo, etc. Menm jan avèk madanm Maniga pou l di w ke 7 février 2021, manda yon prezidan kòmanse. Sa vle di, si n antre nan lojik moun sa yo, jodi a la, pwochen prezidan ayisyen an, nou poko menm konn kilè l ap antre an fonksyon, enben l gitan gen 1 an sou pouvwa. Ann tande l, ann tande misye. N ap pale de Gédéon Jean, ann tande l. Donk nou eksplike klèman ke se pa yon manda ke prezidan an genyen non, se yon echeyans konstitisyonèl ki repati konsa. 7 fevriye, m ap fini rapid, 7 fevriye 2011, 7 fevriye 2016. 7 fevriye 2016, 7 fevriye 2020, etsetera, tan ke yo pa amande konstitisyon an. Kounye a, ann bay egzanp lan. Paske se egzanp pou popilasyon konprann, san n pa bezwen fè twòp literati, bay twòp pwen jiridik. Paske sa yo, yo klè, yo eksplike deja. Ok, nou t ap tande Maître Gédéon Jean ki t ap pale, medam e mesye, li pratikman pran menm, bon, se li k ap pale, li ale nan menm sans avèk madam Maniga pou l di w ke se pa yon kesyon de manda, c'est une question, se yon kesyon de yon échéance constitutionnelle, et cetera. Epi li menm di w se yon kesyon de 2011, 2016, 2016, 2021, 2021, 2026, 2026, et cetera. Men an fonksyon de refleksyon sa a, refleksyon de Mirlande Manigat ke yon seri de lòt jiris adopte, tèl Gédéon Jean, Mèt Surnan, et cetera, enben depi yè, manda yonn nan nèg sa yo, kèlkeswa, kèlkeswa moun li ta ye k ta vin prezidan, swa an 2022, swa an 2023, swa an 2024, enben manda l kòmanse depi yè. E sa, se danje pou la Repiblik. Se sa k fè mwen menm depi anviwon yon lane m ap di mwen menm m ap defann yon prensip. Paske moun ki prezidan jodi a, l ap kite palè nasyonal, e prensip la, l ap ret la. Se jis pou m di nou ke agiman sa a, se agiman, refleksyon sa a, se refleksyon ki pi stipid m pa janm tande nan deba sa a. Se refleksyon ki pi stipid m pa janm tande. Manda on nèg ki pral prezidan 2 zan ou 3 zan aprè, li gentan kòmanse 3 zan avan alòske nèg la nan lespri l li pat menm konnen si l tap vin poze kandida. Mesye, le droit c'est avant tout une question de logique. Le droit c'est la logique codifiée, dit-on. Si c'est la logique codifiée, on bagay ke w imajine ki pa gen okenn sans, ki pa gen pyès lojik, pa kapab jiridik. Medam e mesye, e ou pa ka ti videyo sa a. Se yon videyo ke m te fè le 8 fevriye 2021. E se videyo sa yo ki ban m yon seri de enmi. Paske nèg te rayi m, nèg te deteste m, m ap travay pou Jovenel, m pa vle wè yo, m ap. Èske n tande? Men m t ap defann yon prensip, men jodi a, ou wè, yo tout ap pase akote pou yo di w si nou te nan yon tan nòmal jodi a la, prezidan t ap prete sèman, etsetera. Sa vle di, se de nèg ki gen yon ti lespri, epi yo itilize lespri ke yo gen an, non pa pou ede peyi a, men pou destabilize l, paske yo gen enterè pèsonèl yo, oubyen yo gen enterè gwoup yo ke y ap defann, men yo pa janm wè avni peyi a. E se sa ki fè m diferan jisteman. Paske mwen menm, M te mèt fè dizan m ap defann on prensip, tout grenn Ayisyen nèt te mèt al nan on sèl bò, depi m estime ke sa m panse a li bon, depi m estime ke m nan refleksyon m nan li nòmal, li kòrèk, m p ap swiv foul mwen menm. Anpil nan nou pwobableman ki ap gade m la, nou te gen gwo pwoblèm avèk mwen lè m t ap defann bagay sa yo. Lè m t ap defann kesyon manda sa a an 2021. Men jodi a pwobableman n ap di, a finalman Wendy te gen rezon wi. Paske m pa kwè prezidan ke m ap sipòte a, pa egzanp gen anpil nan nou la pwobableman ki renmen Moïse Jean Charles. Ou konprann? M ta renmen poze nou kesyon sa a pou m di nou, èske daprè nou menm, manda Moïse Jean Charles, Moïse Jean Charles gentan pèdi on ane nan manda l la, si tout fwa eleksyon fèt e ke l ta vin prezidan, èske l gentan pèdi on ane? Si m poze nou kesyon sa a, sandout nou pral di m, a non, Wendy l pa pèdi. Men jisteman, se ou m t ap defann pandan ane 2021 an, lè m te di Briganday ke on seri de entèlektyèl ap di nan radyo, pa repete l paske moun sa yo, yo gen enterè pwòp yo ap defann, yo p ap defann enterè peyi. Se lè w ap defann prensip ou defann enterè peyi. Konprann? Donk ou renmen Moïse Jean Charles, ou konn Moïse Jean Charles pral nan eleksyon, l pral poze kandidati l pou l vin prezidan. Men jodi a pou on nèg di w manda misye kòmanse konte depi 2021, donk li gentan pèdi on ane alòske eleksyon poko fèt. Ou gen rezon pou di en en sa m pa aksepte l. Ou gen rezon wi. Ou vrèman gen rezon. Men lè m t ap defann sa an 2021 ou te avèg. Paske ou menm nan tèt ou, se Moïse, se Jovenel Moïse ki nan palè a, fòk nou voye l ale, et tous les coups sont permis, et cetera. Mwen pa t janm panse a demen. Sa avèk, e jisteman nan enterè m t ap batay, m pa t ap batay nan enterè Jovenel Moïse. Lè m ap defann prensip la, m ap batay nan enterè ou menm ak kandida w la ki pral nan eleksyon. Men non, se pa sa. E lè Jovenel t ap di nou al nan eleksyon, nou te prefere fè sa n konnen, jiskaske n touye l. Epi jodi a, nou nan sa n ye a. Nou nan sa n ye a. Pa gen moun ki konn sa n ap viv la. Ou tande 4 prezidan, 5 prezidan, nèg eli prezidan, jodi a yo te sipoze, jodi a yo te sipoze prete sèman, men, yo te sipoze enstale yo. La reyalite se ke Jovenel Moïse, li toujou nan lespri on seri de moun. La reyalite se ke kadav la, li kontinye ap imilye nou, l ap maltrete nou nan je lemonn antye, piske lemonn antye vin wè jodi a, a sitwayen sa a genlè e pa li ki te pwoblèm peyi sa a vre non, paske nou fin touye l epi pratikman 7 mwa aprè, bon 7 mwa aprè, men ki kote n ye. Lèzami, m ap pwofite okazyon sa a pou m fè n tande diskou sa a, oubyen deklarasyon sa a ke Jovenel Moïse te fè. Ann tande l. Lè l pral fè klè, se lè sa l fè pi nwa. Jodi a nou bezwen de dirijan ki pran responsabilite yo, ki gen pran, ki pran kouraj yo a de men pou vin pale avè w, pou afwonte pwoblèm yo. An jen 2017, m te debake, m di fò wout Kankòk Vodrèy fèt. Son, se arè de mò m mwen siyen. Depi son ekipman yo voye pou fè wout la, yo kraze l. Yo pe, yo kase tèt chofè. Sezi bouldozè. Se, m pa janm te konprann sa. Kouman jodi a, lè m di pou m ale, m di travo piblik pou fè wout, Baryè Batan, Sen Rafayèl, bouldozè, bouldozè boule, eskavatrice boule, trelè boule, ekipman tou nèf. Kouman, nan ki ray ke n antre ak peyi a la a? Se di tout sa k ap fèt ki bon nan peyi a se an kachèt pou nou fè l. Jodi a pèp la reveye w. Reveye w pou siveye afè w. Reveye w pou gade ki bò gen de moun ki vle fè avèk ou. Ki wout ke yo vle fè avè w. E se pou sa jodi a nou pran desizyon, afè kouran pa ka an kachèt ankò. E moun ki spesyalize nan kraze zafè leta yo, nan koupe poto, kraze transfòmatè, kraze soustasyon. Direktè jeneral sa ak la a, m tou di nou sa, si se metye sa w te genyen, ou mèt al chèche yon lòt paske m kwè misye p ap aksepte l. E nou konn lè Leta di l p ap aksepte, sa sa vle di? Sa vle di yon moun ki kanpe sou wout limyè a, paske m tande avan yè, m te nan dènye dyalòg kominotè m fè la, m t ap pale avèk lidè kominotè, m t ap pale a pèp la, e m ap di nou sa ankò jodi a, wè pouvwa ki nan men nou an, asire nou ke moun pa janm pran l. Sonje sa m di nou an. M ap tann demen nan nouvèl. Paske pouvwa se pèp ki bay li. E se sèl jan moun pran pran pouvwa se nan eleksyon pou ale. Cette histoire de ti pas kout la sa fini nan peyi a. Li fini, li fini nèt. Pa gen pas kout ankò. On nèg kounya se tou se ponyèt ou, eleksyon k pral vini, fè kanpay ou, que le meilleur gagne. Se pa yon kesyon de on moun konnen tou, paske se mwen k prezidan, ou menm ou pa, non. Sa vle di, fè kanpay ou, touse bòt ou, touse ponyèt ou, pou fè kanpay ou, pou pran pouvwa, pou vin dirije peyi a. Men se pa yon kesyon de ban m fè yon kou, peyi a pa yon bekàn. Ou pa ka ap rete chak tan ou rete ou bezwen vin fè yon kou sou li. Nan fè kou, nou wè kote fè kou mete nou. Chak tan gon kou k bay fè nan peyi a, nou wè sa k rive. Yon seri de kontra tèt chaje ki pase, de ti pas kout k ap fèt, zafè zanmi k ap regle. Sa vle di jodi an nou di l, nou rive nan yon kafou kote zanmi pa w pèp la, Se moun k ap defann ou, se yo pou l ye. Zanmi pa w, se moun ki deside di w bagay yo jan yo ye pou konn ou menm ki bò w vle ale. Sa nou fè peyi a, mesye, l pa gen non. Jodi a m di non. E yon moun ki pa konprann sa, pita ka pi tris paske m di non. M di peyi a premyèman fò l gen kouran, sa se youn. Dezyèmman, m di leta p ap peye 20 milyon dola ankò pou l jete l, sa vle di pou l peye 20 milyon dola akote pou peyi a limen. Twazyèmman, kouran se pa yon bagay ki gratis nan tout peyi sou latè. Sa vle di, otomatikman ke kouran disponib, pèp la, l ap peye kouran l. Men kouman pou w di l pou l peye kouran, bon, yon bagay li pa gen pou l peye l, kote pou l peye l? Bon, l pa wè l. Mete l disponib pou li. Anvan nou ka jije pou di l ap peye, ann mete l. Se pou sa jodi a nou pran desizyon pou nou met kouran nan peyi a. M kwè ke nou tout konprann, nou tout konprann byen ke batay sa a, se pa yon batay ki piti, paske les mauvaises habitudes ont la vie dure. Lè de moun se telefòn kring sonnen, epi yo gade sou kont an bank yo, yo fè yon ti souri. Paske se yon seri de, se 7 chif yo wè sou kont lan. Nou konn sa, èske nou konprann? Nou konn sa k 7 chif la, pèp la? Lyon. Se pa ti bèt, ti bagay. Se gwo bèt sovaj. Ebyen, jodi a, papa, bèt sovaj yo, yo pral vin pou yo itil ou. Yo pral depanse yo pou ou, pou peyi a, pou l ka gen kouran. Menm jan avèk kontra ke Leta ayisyen siyen ak General Electric la. Pou l achte 55,5 megawat pou 57 milyon 488 mil dola. E kòb ou. Pou vin klere w. E sa l ye. Menm jan Leta ayisyen pran desizyon pou l achte volim poto elektrik sa yo l gen pou l achte a. Konbyen, Doktè Calix? 11 mil, 11 mil e kèk? 11 400 poto elektrik, se pou vin klere je w. Se lajan w. Sa vle di lajan w nan jodi a, se mwen ki pou veye sou li. E m ap veye sou li pou ou jou e nwit. Se sa fè depi yon moun kounye a konprann ke kòb sa a, se li ki enterese w, chanje metye. Kòb pèp la, se pou li l ye. Mwen menm se pou sa l te vote m. Li pran m tan. M te konnen moun yo di, prezidan w pa pale, poukisa w pa pale? Nou te konn pale a te fasil. Nou te konnen l fasil. Anvan pou pale a fò w t ap aji. Sa vle di jodi an afè kouran kote m rive la e se nou tande peyi a gen tout tout kalite pwoblèm. Nèt. Se si w konn nou te wè sa k te pase nan tranbleman de tè de 2010 yo. Se prèske menm bagay la k ap pase nan peyi a la. An tèm de chanjman, de chanbadman k ap fèt. Se yon apse k pete, kounye a apse a ap peze l epi moun ap rele. Paske pa bliye, si apse a pete, nou pa ka kite pijon anndan l non. Se pou yo peze l. Lè y ap peze l, l ap fè w mal. Se sa k ap fè w mal jodi a, pèp la. Lavi a di vre. Mwen konnen. Mwen pran kouraj mwen m vin pale avè w. Ou menm manman, papa, pitit, ki gen de twa jou k pa manje, se pou m vin di w mwen konn sa tou. Grangou nan vant boule pase piman, mwen konnen l. Men fòk gon moman k te rive pou gen de desizyon k te pran. Pou moman sa n te pase ladan l, pou n janbe l, pou n kite l dèyè nou. M tann anpil moun pale. Agrikilti, lè n pran desizyon nou di nou te konn nan kanpay, nou di nou konn kòman pou n met tè, dlo, solèy ak moun ansanm. Men kòman pou l fèt? Se pa posib sa k ap pase nan peyi a jodi a. 3, 4, 5, 6 moun deside epi yo di w kòmsi se yo k ayisyen. E yo k siyen Toma, ou sonje m te di nou sa lafwa pase, nou konn Ayiti, se Ayiti Toma. Gen moun ki pa moun nan peyi a. Èske n kab konstwi yon sosyete konsa? Pou n konstwi sosyete a, gen de moun se yo k moun, gen moun ki pa moun. Paske moun ki moun yo, se yo k ka manje lajan Leta a. Jodi a, m di non. Depi m jwenn men w sou tab la, m ap koupe l. Kite kòb Leta an repo. Ou tande tout pawòl. M pa gen, m pa gen, m pa gen non yo pa ban m deja. Dènye non m konnen m tande, m se yon diktatè. Pa gen pwoblèm. M se aprenti. Men lè lalwa pa aplike, aprann konprann ke lalwa, li pa gen zanmi. Si w te konprann kòmsi w te ou te pran Leta, konprann, pou yon chwal papa, jodi a m di w desann. Fon desann. Bay pèp la fon kou. Paske do cheval la twò dous pou ou. Se sa m vin di. E se pou sa, depi lè nou tande m te di ti rès la se pou pèp la, men fò n te konprann. Gon jounalis ki te poze m yon kesyon kot ti rès la, m di l suivez mon regard, fò l al gade nan men kiyès ti rès la te ye. Jodi a nou wè nan men kiyès li te ye. Paske m ap m ap mache chèche. Epi m gon m gon flach nan men m m ap klere. E m kòmanse jwenn anpil ti rès pèp la, fò m di nou sa. Si nou wè gen kèk ti bagay k ap fèt nan peyi a, gen anpil ti rès. Gen ti rès ki vini pou kont yo, gen ti rès se goumen nou goumen pou nou chèche yo. Tout jan ti rès la vini, nou pare pou nou pran l. Moun ki konnen ke w gen ti rès nan men w, pa fè nou vin goumen avè w. Vini. Paske pa bliye sa, pandan se mwen, pèp sa a, bay dirije l la la, kèlkeswa sa k pou m fè, pou sa k pou li k nan men w nan, pou m pran l, pou m pote l ba li, m ap fè l. Sa vle di pa kite, pa kite n oblije batay. Paske lè se Leta k ap goumen avè w, ou konn sa sa vle di. Pote l. Depi w wè, ou sispèk sèlman, ou wè yo pral rive sou ou, gentan pase pa dèyè. Al kot premye minis, minis jistis, tout la di ba, ba, ba. Epi pou batay la pa pete. Nou pa sou goumen a pèsonn. Men nou di l tou, lè yon pèp ba w pouvwa, l ba w pouvwa pou dirije l. Sa vle di li ba w pouvwa pou chè, pou defann enterè l. Enterè pèp la, se anpeche moun pran ti sa ki vin pou li a. Sa vle di sa k la pou tout moun, anpeche pou l vin pou yon moun pou kont li. Se enterè pèp la sa. M se yon antreprenè m ye. M konn sa yo rele fè biznis trè byen. Dayè m konn, m pa ta, m konn sa yo rele pwofi. Men kòm antreprenè, m pa konn sa yo rele piyay. M pa konn sa yo rele dilapidasyon. Paske pa egzanp edh sa. Medam e mesye, nou t ap tande Jovenel Moïse avan nèg isit te asasine l. Antouka, definitivman, jodi a, manda Jovenel Moïse fini, konstitisyonèlman. E lè m di nou kadav Jovenel Moïse chanpyon sou nèg yo, e tout bon wi. W ap wè, on nèg tankou Ricard Pierre ki te fè pati de sektè demokratik. Jiska mentnan, jiska yè, ou parèt nan biwo l ou jwenn foto Jovenel Moïse nan biwo a, kòm prezidan. E se jodi a finalman yo pral retire tout foto nan tout biwo, ou konprann, nan tout, nan pratikman tout biwo ki nan, ki nan ministè yo, etsetera. Èske nou wè? Ou konprann? Nou touye l le 7 jiyè, nou pa ka pran pouvwa. Oktòb, novanm, desanm, nou pa janm ka pran pouvwa. Nou vin di nou pral fè yon tantativ 7 fevriye. 7 fevriye a rive, nad marinad, sa vle di nou echwe malgre nou rive touye yon prezidan. E c'est une honte, medam e mesye, moun sa yo nou oblije, nou nan obligasyon pou n ba yo kanè, voye yo al fè lòt bagay ki pa gen anyen pou wè avèk politik.